Apa m pa janm wè mesye yo rele Sifwano a. Visye! Men, gon jou, m sonje n ap fè yon ti flannen, nou rive nan yon zòn, O! Gon nèg ki vin fouye nou pran tout sa nou te genyen. Mwen deplase, m pran repons, misye deplase nan zòn nan tou pase te twòp vòlè. Men, m vin bò isi a la. M ap chache misye, m gon grangou. M gon grangou nan vant mwen, m chache m pa jwenn anyen. Si misye te vin la, konnen misye toujou gen ti monnen nan pòch li, oubyen l gen moun ki nan zòn nan, n ap jwenn yon bagay nou manje kanmenm. M ap tann misye jodi a. E m pito voye rele l, fò m tchenke misye jodi. Tonnè krizibòt yo. Bon mwen menm. Mèd! Ah! Ay fout! Gade kouman si frè nou. Ey! Leve m mete m atè. Ah, wè, wè. Bon, m gen nou lese ti mouche. Gade kouman si frè nou mesye. Ey, m ap Gade kouman. Ah monchè, Bondye te delivre m. Konbyen ti frè nou apòte la? Pè, kouman w fè gra konsa? Epi m gon grangou nan vant mwen la konpè Sifwano depi yè m pa manje anyen. Depi yè m pa manje anyen. Tonnè krizibòt yo konpè. Ey, ban m di w pawòl Pè Erik. Ay fout! Ah bon isi? Menm. Pè Erik kounye a Pè Erik avoka. Non sa. M pa ka pa ri. Sa e ti valiz mwen monchè. Ah, Pè Erik ou pran liv kondiktè granmoun nan w vin isit avè l. Non sa e. Sa e. Mezanmi, mezanmi. Pè Erik vin avèk ni. Mezanmi, bebe kabrit yo, gade, gade, mezanmi. Ti bagay m sere byen lwen, nèg la rele l. Ban m mete l la papa. Kounye a la, gwo pastè w ye frè. Li jwenn ti valiz la. Ann pale pawòl, ann pale pawòl serye. Di m sa k ap pase nan peyi a la menm. Monchè, ki peyi? Grangou nan bouda moun. Non, grangou nan vant mwen. Rat pa kaka ap bay pwoblèm. Ah non, sa wont ou. Kidnapin ap bay pwoblèm. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. M pa gen grangou nan bouda m, grangou nan vant. Nan vant ou? Depi yè m pa manje anyen. Anben gade Pè. Anyen. Lamann konn tonbe nou pral chache lamann. Ah, depi w wè w di m sa konnen gen yon espwa. Pa gen danje nou pral pati kounye la. An al, ase m pa bon menm. Ann ale. Epi kite valiz la la wi. Bon, an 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 an. Non, ban m pote pito. Ban m pote. Mwen menm, e mwen k pral ba w manje a. Fè rapid. Ou fout tou pati. Fout ranse, ou fout fè twòp ransay la. Ou fout ranse twòp. Mwen, ban m di w pawòl. Wout m pral fè la, ou p ap ka fè l non. Si gen grangou nan vant, w p ap ka fè wout la non. Pa mare vant mwen. Men valiz ou papa. Pa mare vant mwen m ap fè l. Ah bon ok, pa gen danje. Yes. E grangou a nan vant mwen, grangou a wi. M ap jwenn yon lamann kanmenm, mwen menm ki di w sa Pè. Anben m ap jwenn, m ap jwenn tou. Mèt Pèrik! Tonnè krizibòt yo Pèrik. M te di w n ap jwenn yon lamann. Bon bon wi. Ban m wè, ban m wè sa. Ban m, mwen k ap debouche po la pou m wè sa k ladann. Si se, mezanmi! Chokola. On gad kòman nwa. Chokola. Te m gad sa. Mèd! Sa yon ti bagay. Pèrik, m ap goute nan po la anvan lè fini goute nan po la ban mwen. Men po la non. Mèd! Ah! Mwen m pap manje manje sa frè m. Ah! Bay sa, bay, vye bay sa mwen pral manje ladann. Mwen pa ale mwen menm. Konsa l ye, gad kote m manke pran lanmò la mesye nan yon pwazon. Salòp. Mwen pa t bon sou ou. Salòp. Pou m pa t Mwen, mwen m si Juano. Kounya la, pou m pa t fout bon sou ou. Ou pran pòz ou gen nanm pase m. Se pa t sa m te fè. W ap vin di w gen grangou. Kounya la, ti bagay la pa menm ase menm pou m manje. Kounya la m ap kare pye m. M ap sere youn pou maten, youn apremidi. Kounya la, mwen menm si Juano, Pè Rik konnen gen nanm pase m. Mwen si Juano, Pè Rik konnen gen nanm pase m. Kounya pou m pa t fout bon sou li, m ap foure l nan pòch mwen la. M pa ka pa ri. Kounya Pè Rik konnen. Mwen menm si Juano, Pè Rik konnen ke l t ap bon sou mwen. M pa ka pa ri mesye. Kote m bon sou Pè Rik? M pa ka pa ri.